gèt yo. Paske jan m wè lari a vin ye la, m pa ta ka pa fè yon al legliz. Konnen eskribòt yo, m al legliz la, la lè m di w sa, mesye, m pèdi yon pil tan wi. M fè tout tan, mesye, ap koupe maji kay gangan. M pa janm al legliz la ditou. Lè m di w sa, m rive legliz la, gon adorasyon. Lè m di w sa, gon adorasyon, mesye. Ti pye m chape, m tonbe anba, o Senyè, m pa gen lavi. O Senyè, kenbe m pi fò. O Senyè, woy, kenbe m pi fò. Ti pye m chape, m tonbe anba, o Senyè, m pa. Ti pye m chape, m tonbe anba, woy, pa gen lavi. Ti pye m chape, m tonbe anba. Krazèt yo, mesye. O! Nathalie! Vin pale w! Legliz la m ale jodi a mwen. Ton eskribòt yo. Gon adorasyon legliz sa, Nathalie! Gon adorasyon, pitit mwen, fò al legliz. Paske lè n ap imajine w, pitit mwen. Nan tan lontan, Labib te konn ap di yon seri de bagay. Enben, jounen jodi a, se sa yo k ap rive. Konprann? Paske jan nou ap ye la, nou menm ti jèn sa yo, mwen menm deja mouri mouri mwen, menm nan laj de 72 an, m deja mouri mouri m. Tankou nou menm ti jèn sa yo, fò nou chache Jezi. Ou wè mwen menm ou konn papa w, m se nèg ki koupe maji anpil. Men lè m ap imajine mwen, jan m wè lanati vin ye, e gon seri de bagay m sonje lontan pastè Pascal te vin preche anwo gad, anlè a. Epi l t ap preche anlè a, epi l te di, Jezi gen pou l retounen, Jezi gen pou l retounen. Men gon pakèt moun ki pa janm konn sa sa vle di lè yo di Jezi gen pou retounen. Pou yo menm, yo konnen se Jezi k ap vini pou l di men li. Anben non, se pa vre. Paske gon kote se jodi a m vin wè sa pastè a t ap di a se verite. Men papa, depi m fèt m tande di m Jezi ap tounen, Jezi ap tounen, m pa janm wè l. Non pitit mwen, tande m byen. Mwen menm, sa w di a se li m te konnen tou. Se pou lè w tande yo di w Jezi ap vini an, se daprè sa k ap viv koulye a. Se li menm wi. Ann imajine w, nou gon tranbleman de tè k pase, li pou touye konbyen mil Ayisyen nan peyi? Hein? Tout sa yo se de reyalite. Labib te di w, gon lè lajan ap nan men w, w ap bezwen manje, ou p ap ka manje. Hein? Labib te di w, gen yon jou ki ap vini, madanm p ap ka sove papa, madanm p ap ka sove mari, mari p ap ka sove madanm. Labib te di w, pitit p ap ka sove papa, papa p ap ka sove pitit. Anben jounen jodi an, kouman yo rele bagay la, koloma? Kolowa. Kowo. Konona. Ok, kowona. Ok. Anben jounen jodi a, menm gon bagay ap fè kowona la. Gon pakèt nèg ki gen lajan, ki gen moun yo ki mouri, yo pa ka al fè antèman yo non. Lajan nan men yo, yo pa ka al fè antèman, yo pa ka vini, konprann? Aeroplan pa ka vwayaje, konprann? Elikoptè, hein, yo pa ka vwayaje, anben, sa vle di ke moun sa yo oblije antere dèdè yo. Jounen jodi a, genyen moun, bon, i gon fanm yon bagay rive li pitit mwen, pa bagay pou m ta di w non. Fò pa gate menm, fò pa gate menm jan avè li non. Anben, i gon fanm ki te gen yon nèg, ki gen randevou, li fè 3 zan, nèg la pa ka antre. Chak jou yo chita nan bagay yon solokòn. Chak jou! Y ap kouman Se pa solokòn non, a telefòn. Ah ok. Y ap damou. Lè pou nèg la vini an, plop! Kowona antre. Epi sa w tande a yo di moun pa ka vwayaje. Nèg la pa ka antre. Anben fanm nan li te gentan kouman yo di bagay la? Li te gentan, fanm nan te gentan antre. Anben sa k rive? Li oblije kont yon lòt nèg la ki t ap koze avè l depi lontan. Anben pandan m ap pase avan yè la, m wè se kole, depi m di w sa w ap gentan konprann, m wè l kole a nèg la wi. Kouman kole la papa? Hein? M wè yo kole w menm bouch nan bouch. Ah! Hey! Sa vle di, si w wè fanm nan fè sa ou menm, li pa fè l pou bouzen. Hein? Se ke l gon nesesite. Tankou lè n ap imajine w. Tankou, kanpe m wè w. Bon, sa k sou ou ya, Nathalie? Hein? Se sa k alamòd, papa. Se sa k, bon, mezanmi, se sa k fè Ton eskribòt yo. Ton eskribòt yo, Nathalie ap touye m nan kay sa. Hein? Fò m kale kò m, papa. Tande, pou ti m, lè m al legliz la ou menm, m gon kouman yo rele yon baboukèt. M mete pou lapolis pa ka arete mwen. Lontan se te bèt ki te konn met bagay sa yo wi. Kounye a kote w pase tout moun on baboukèt. Pou m sot legliz la la, lè m di w, baboukèt la kache koupe de zòrèy mwen. Si yon baboukèt mwen mete pou l kache koupe de zòrèy, e te kon nou menm a ti soukout bagay la, tankou li pa koupe ti venn ti nannan ou.